Avan m ale fò m fin ranje kay la. M pral rele de twa bòs pou vin ranje kay la pou mwen avan m ale la. Fò m fè yon jan pou m ranje kay la bèl pou m ka anfème l. Mezanmi, nou gen pitye pou mwen. Gen pitye pou ou. Kòman gen pitye pou ou? Gen pitye pou mwen, yo mèt kay la m ye wi. Wi, wi. Pa tiye m non. Se kay mwen wi, kay mwen wi. Kay ou. Maten m ap chache mwen ti pou bèf yo. Mwen maten m pa manje deja, mwen pa manje. Kache li la. M pral parèt anba la. Mwen si m ka voye sa bay. Tèlman pa bon, pa bon, je pa ka mache. Tout manje a bay. Bon bebe, rad sa yo fè w tou pa mache. Mwen k vin avè w bò isi a, ou renmen menm? Yo te rale zam sou mwen, depi lè yo rale zam sou mwen, ou wè m pa janm mache. Ou pa tande m, tèlman tèt ou di. Men bebe ban m di w. M pa ka nan zòn pou m pa mache cheri. Kòman pou w pa mache a, m pa vle w mache. Ou wè menm si m pa bezwen m p ap sòti, si manman m pa voye yon ti kòb mwen sot tande yo a ka fè m sòti. M bezwen yo tire m. Cheri ban m di w. Ou te wè lè jenòm nan, m te di w lè m te di w jenòm nan rale zam sou mwen menm avèk zanmi m nan nou pete kou bagay sa yo. M pa t byen menm. Èske w pa konnen depi lè m avè w, m pa janm renmen ret nan kay? M konnen, men fò w fè yon ti tan nan kay tou. Men èske w panse si m pa mache a l ap bon pou mwen? Fò m mache pou m chache lavi cheri. An men montre w gran tou. Daprè sa yo di m, yo di m ou gran anpil. Mezanmi pa tiye m, pa tiye m, pa tiye m, pa tiye m mezanmi. Men m gen 20 mil dola, m pa t isit non. M ap ba nou kay la, nou mèt pran kay la. Gen pitye pou mwen, pa tiye m mezanmi. Sa w ap plenyen la konsa? Sa w ap plenyen la konsa? Non, mesye ap vin la wi, men gen moun k ap vin la. Bonswa. Bonswa. Kòman nou ye, nou anfòm? Wi, nou anfòm. E la nou rete? Bon, e la nou rete, w ap mande si e la nou rete. M pa konn, ki timoun sa yo fè frekan konsa? A kiyès n ap pale konsa la? Se pa kiyès moun ki devan nou an la? Kijan nou pale avè w? Ou vin lakay nou kounya w vin manke nou dega, gade yon istwa. Manke nou dega? E lè fin twòp pale anpil. Nou pa konn yon nèg bò isi a yo rele Michlè? Nou pa konn moun sa. Kon n ap pale avè m la, nou pa konn moun? Hein? E moun nou pa konnen isi ba? Hein? Sa k pase? N ap nève m! M mande nou pou n ap pale avè nou, nou bay. Sa k genyen? Fon ti kanpe, e pa fòt nou. Hein? E paske m viktim deja. Ou viktim de kisa? Avan yè la gon gwoup gang ki vini, ou pa wè kote m pran yon bal nan pye? Mwen m panse kotèks ki devan w lan ou ba w ou pa mete l devan w met nan janm ou wi. E timoun sa yo, sa k gen yo sou moun konsa? Ban m di nou yon bagay, nou pa konn yon nèg bò isi a yo rele Michlè? Non, m pa konnen l non, m viktim deja wi. Gang an te la, ou pa wè yon bal yo ban mwen? An, gang an te la? Wi, paske yo mande m pou yon moun m pa konn moun nan, sa fè m ap soufri jounen jodi. Enben ok, m ale. Depase la! Yo, ou menm mwen annik wè kòb bòs la tout 32 deyò, veye m pa pete bal nan tèt ou tande. Kote m vin la e baz mwen, sak gen la menm? Koman nèg ye la frèm? Monchè ou konn sak pase m avanyè la papa? Pandan ke vrèman m vin kote w la la m fin pran kòb la m ale lakay mwen frèm. Ou konnen nan wout la mèt la nèg yo vini yo friz mwen menm. Wi e sak pi rèd la sak pi mal nan istwa a nèg yo di men tan kòb mwen gen nan anvlòp la baz. E sa yo di a mèt la e li menm vrèman ki m gen ou konprann? Pase nan. Mezanmi tout lè Stardens tap depanse kòb la tout lè l tap gagote l tap pran plezi l la li te bliye si l te gen yon pwoteksyon si l te gen yon espri ki tap pwoteje l e espri sa toujou vle pou li jere l lè l fè dil yo konsa. Sa kap fèt tout moun kòman nou ye byenveni sou chanèl Willy Prod la ou menm ki poko abòne a chanèl sa m konseye w fè sa ou pap regrèt paske wap jwenn bagay. Pa bliye abòne a chanèl kap bay feyton sa, feyton an rele Dandi e wap jwenn li sou chanèl Stardens plendeng plendeng. Ok lè Stardens fin depanse kòb yo, li fin pran plezi l malgre li pat jere lòt nèg yo ki tal fè dil la ansanm avèl la, li pat jere espri a tou. Ebyen la kounya men dyab la vin nan kòl la kounya li di pou li. pa li kòb pa l. L ap di kòb la gentan depanse, li bay moun ki t al nan dil la avè l yo kòb bagay. Men, li pa menm bezwen bay pawòl sa paske espri a gentan konnen se manti. Ebyen, nan ka sa, si misye pa jere l la, espri sa ta vin lage l, tout chyen anraje sa yo ki dèyè misye a, m panse misye pral viktim anpil si li pa met granmoun sou li, si l pa kontinye jan l te ye a, ebyen mètrès la ap lage l. Ok guys, nou kapab wè kòman nèg yo pran yon kay an otaj, mèt kay la vin lakay li, e nèg yo tèlman maltrete l, yo menm pran tout ti kòb ki te nan men l, men chans pou li yo lage l paske nèg sa yo san pitye, depi yo jwenn yon moun se touye yo touye l. Misye menm ki te gen kay li ki te nan fèm, li anfème kay la avèk yon nèg, nèg la pa janm peye l. Ebyen, jou nèg la resi deside peye kay la, lè misye al dè kòb la, epi lè l rive a yon distans gen 2 vòlè ki di bay kòb ki nan men w nan e nèg yo menm di l men ki kantite kòb ki nan men w. Sa vle di, si nèg yo a di men ki kantite kòb ki nan men l, sa vle di se moun ki bay kòb la ki voye paske kòman yo fè konn konbyen kòb ki nan men l. Istwa sa konn pase pou labank, men nèg la e pa labank li soti, se yon kòb kay li sot touche. Kòman yo fè konn konbyen kòb ki nan men l? Antouka guys, feyton an se yon feyton ki bèl anpil. Pa bliye abòne a chanèl la pou kapab toujou jwenn notifikasyon lè l lage. Se tout sa m te pote pou nou, n ap wè nan yon lòt videyo trè byento.